fè m pa renmen vin travay nan jaden sa wi mwen menm. Fèy bwapen yo glise. Fèy bwapen yo. Wou! Mesye, men rebwazman bèl wi mesye. Rebwazman bèl. Fò netwaye yo tou. Rebwazman bèl mesye. Ka ou konn sa, ou konn sa k bèl nan rebwazman? Rebwazman, li gon jan, li gon jan li kenbe tè a. Epi ka, li gon lòt avantaj li genyen ankò wi, li fè lapli tonbe pi souvan. Li fè lapli tonbe pi souvan. Sa w ap di a, se yon vye reyalite la. Sa w ap di a wi. Wi, wi, a monchè. Ayiti t ap bon peyi. Ou sonje Ayiti? Mwen m sonje, m sonje. M sonje, m sonje Ayiti t ap wè tout fèy sa yo, fò n netwaye ti pye bwa yo byen, byen, byen chèlbè. Byen chèlbè. Ka, ka, bon, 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 bon. Ka mwen, ka, ka mwen depi m manyen kout, depi m manyen zouti a sèlman m gentan grangou. M ap gade w, m ap gade w. Manje tou grangou? Wi, m ap gade w bay, m pa kenbe chaj non. M pa kenbe chaj. Ey, se fèt m ap sot lakay la, madanm nan ban m on gwo, on gwo, gwo, on gwo, de gwo patat. Sa bon sa bon. Mesye, kòman nou ye la? Bon, kote nou pase, kote nou pase nou rive la? Monchè, mwen esplike w. Ki moun ki edike nou? Ki moun ki edike nou pou nou vini? Mwen pase lòt bò a, m jwenn ti gason lan k ap chanje yon kabrit la. Kounye a, di m monchè, e nan forè a m ap. Kouman nou ye menm? Kouman lavi a ye menm bò kote w? Nou la n ap lite yon pye, yon pye chen, yon pye kabrit. Ou konnen lavi a pa bon. Non monchè. Gade, kijan w konnen? Depi maten, M gon grangou k t ap ban m pwoblèm. M leve m fè madanm nan bouyi 2 patat mwen, epi fè yon ti kafe mwen. Kounye a la m kouri m vini. Ou pa bezwen di m. M vini nan, ou konnen rebwazman an, fò w pwoteje anviwònman. Kounye a la m vini la, mwen avè bòy la, n ap fè kèk ti, n ap fè kèk ti netwayaj, ou konprann, pou nou ka, pou nou ka fè zòn nou an bèl. E kounye a la m gen ti bway mwen tou. Depi maten, m leve m vin travay la. Depi maten, m leve. M leve. M ap pwonmennen, netwaye la, m gentan netwaye lakou lakay la nèt, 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 nèt. Kounye a la. Kounye a la. Tande. E bon, w plante bwa vin nan tè w la nèt. Sa e pa tò m konn, pa tè w te genyen an. Oh, ou pa wè lapli pa vle tonbe ankò? E rebwazman nou pa fè a, nou pa plante pye bwa. M wè misye sanble Ayiti. Kouman w di m la? Enben ou gen lè ap travay pou Ayiti tou? Wi! Mwen Ayiti fò m chanje. Wap chanje Ayiti? M fè rad mwen Ayiti. Wè, fò Ayiti chanje. Ayiti pa ka ret nan eta l ye a. Monchè, ban m di w byen. Sa w konnen? Misye ka chanje Ayiti. Non, misye ka, si li ka chanje Ayiti. Pale m de ti nonm nan menm. Depi maten, m di w, m leve lakay la. Madanm nan menm gentan leve granm maten. Li fon ti manje m. Ou gen ti bagay sou kè w la, ou di m nan? Wi, non monchè, m gon ti bagay kanmenm. Ay, ou konnen, mwen m son nèg ki pa kenbe chaj. M pa kenbe chaj. M mèt fèt manje kounya. On kadè m gentan grangou ankò. Ou gen pàn batri. Kounya la madanm nan leve, li fon ti manje pou mwen. Ok. Epi kounya la m pase m pran vye zouti a, m pase kay konpè bòy la. Nou vin nan travay. Li menm li leve, li pap vin travay. Epi misye se pati nan nwit. Pati nan nwit. Antre ta. Wi, pati nan nwit antre ta. Nan peyi sa. Nan peyi sa. Gade, men misye, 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 misye genlè nan kenbe zam. Misye genlè nan kenbe zam. Misye nan kenbe zam. Misye fout. Non, e pa menm. An, alò depi maten m leve, men m pran vye bout makanri m. M pran vye bout makanri m, m vin nan travay epi kounye a kote m pran. M ap fout kite peyi sa. Men mank elevasyon. Enben, non, non, non. Ayiti son peyi. E sa fè w wè, sa fè w konn peyi ap kraze konsa. Nou renmen fè twò gwo kolè. Sa pa ti bagay pou gentan fache tout fache sa. Ou mèt poze w. Misye ka chanje wi. Non men, men tande, tande. Tande. Mwen m pa ka, m pa ka ap swe nan jaden an. M ap swe, m ap pwonmennen, m ap chache e bay pou m bay bway la pou li manje. M ap peye lekòl. Tenis misye sou kont mwen, atò dan misye sou kont mwen pou m bwose. Kounya la pou misye kouche ap dòmi epi mwen m nan travay. Ebyen se ou k mal fè. E pou m te fout jennen misye anba kout baton. E pa kout baton, e pa kout baton an. Men imajine w, timoun nan w achte. Non m sonje pou m di w. Non mwen men sa k pase. Kote kote Besta lan di sa m sonje yon bagay. Nou raple m kijan peyi a fè rive nan nivo. A pa mouke bra, monchè. Atansyon, gen bèt, gen bèt anlè, wi. Gen vè. Pou m ka netwaye sa, pandan w ap pale avè l la, fò m netwaye. Fò m netwaye bòy sa. A pa bèl travay ou fè la. Wi, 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 bòy. An nou, an nou. Wi, e nèg sa yo kraze peyi a. Sa w konn nèg yo fè? Depi yo gen yon timoun, yo travèse. Koute, koute, koute. Yo pa okipe. Bon, dayè, bon, dayè depi. Kite l menm. Lavi sa fout twò pa fasil, m ap fout kite l. Dayè depi misye mouri, dayè depi misye mouri, mwen m ap. M ap fout kite l, m ap fout kite l, monchè. M pral chante nan antèman misye. M pral chante nan antèman, ou menm sa w ap fè nan antèman? Sa w ap fè nan antèman misye? Si misye ta mouri. Kote l moute bwè si l ta mouri? Kisa ou pral fè nan antèman? Mwen misye gen volonte pou l ta travay pou peyi a. Non, kisa ou pral fè nan antèman? Lè w al nan antèman, mwen m ap chante. M pa gen anyen pou m bay, m ap bouyi anmwey. M ap rele. Nan antèman? M ap rele. Nan antèman? Nan antèman, nan antèman m ap rele anmwey la? Nan antèman m ap rele anmwey la? Èske nan antèman? Ey, papa, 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 w sot manke pran yon sos sou pye bwa la, monchè, bagay di. Wey, di, di, li manke mouri. Li manke mouri. Di madanm nan fè yon kafe mwen ankò. Wey! Men sa te mwen m gentan fini. Nan pran papye sa m t ap di la. Wi, wi. Ou twò sòf, m pa ka di pawòl sa. Non, pa gen mesaj. Wè bebe yo di sa k ap pase Laplèn. Rete! Sòti m la! M pa fout kenbe chaj vre. M pa fout kenbe chaj vre. Ey, gade, fè kounya madanm nan ban m 10 gwo kafe, yon gwo bokal kafe. M pa fout kenbe chaj monchè. M pa fout kenbe chaj monchè. Motè ou ki cho? Motè ou ki cho? Nèg yo genlè pa pale pou m fout manje ba yo. E nèg sa yo k ap kraze peyi nan men nou. Wi, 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 wi. Ah wi. Kounya la, pè Deblozay. Ok, ok. Lè m di w sa, bagay yo pa bon nan men. Wi, konpè, konpè bòy t ap di m yon bagay. Laplèn, men sa. A pa tounen zaboka nèt, konpè. Men sa k pase Laplèn? Laplèn, Laplèn. Kòman m tounen zaboka? Men jan w tonbe a, m konn se zaboka. Laplèn. M ap pale nou de Laplèn, mesye. Nou koute. Wi, wi, wi. Yon seri de paran. Lè m ap leve an ane 75, Nèg sa yo, men sa yo fè. Yo fè timoun nan, yo ale anfèmen yon kay Pòtoprens, yo ba yo, yo di gen kay lekòl. Sa byen wi. Wi, Kay lekòl, timoun sa yo sou kont tèt yo nan kapital. Fè zak. Fè zak, genyen ki soti tout kwen peyi a nan mòn nan. Kounye a yo ale Pòtoprens. Sa e bagay papa w. Kote ya e la pou al netwaye lakay papa w. Ey, bon, e pa, fò w kite misye. Misye gen lè tèt li cho. E wi! Rèstalon. Wi, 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 ou mèt pale. Timoun sa yo, men sa yo fè. Timoun sa yo, yo ale Laplèn. Yo ap antre lakay a 1è di maten, 3è di maten, 4è di maten. Pa gen yon granmoun nan kay la k ap voye je. Ebyen mwen m se konsa m fè pa m Sa se pwoblèm granmoun, pwoblèm paran. Se nou menm ki kraze peyi a tande, m pap di nou anyen. Kounye a yo pa konn sa timoun nan ap mennen tande. Zanmi ap gate. Y ap al nan pwogram. Nan sinema. Ti sourit gen yon ti sourit tou. Sa k ti sourit la? Ki sa k ti sourit la? Yon dans. Yon dans. Yon pwogram dans. Sa pa sa w ap fè a. Timoun nan granmoun ki bay timoun nan levasyon. Sa w wè timoun nan aprann nan, ou pa bezwen konnen. Paran yo pa bay timoun yo bon levasyon. Tout timoun nan fè sa y vle nan peyi a. Leve lè y vle. Monchè m byen kontan. Degaje nou ale paske nou bezwen nou travay. Nou mèt ale. Nou mèt ale. M pral ale wi men bon m di w. Wi. Men pou ankouraje nou paske si w ka fè gwòsè forè sa w pran rebwazman. Rebwazman fè yon gwo wòl nan lavi nou. Wè wè. Paske w ap gade kote ki pa gen bwa lapli pa tonbe. Wè wè. Kounye a la mwen m wè ou fè yon bon travay la rebwazman sa. Ministè a si ministè a konnen w ap fè travay sa y ap vin kote w. Wè wè wè. Y ap fout vin kote m. Nou mèt ale. Mwen menm y ap fout kontan pou vin kote m vre. Wè, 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 wè. M te kontan wè. Wè, wè, wè. Wè, wè, wè. Wè, wè, wè. Pase isi, pase isi. Pase isi. Pase isi. Pase isi. Ou renmen wout sa twòp? Kòmsi nou nan travay la depi nou bonjou, nou pa t vin ak kèk ti kafe, kèk ti Non, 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 non. Non, nou menm. Pa gen anyen. Menm, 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 menm. Non, monchè, pa bon, peyi a pa bon. Peyi a pa bon, monchè. Lapli pa tonbe. Kounye a la, pa gen anyen. Peyi pa bon nan men nou. Lavi chè. Mesye, fò m di nou sa, Bondye di fò nou pataje. Bondye di fò nou pataje. Fò nou pataje sa nou genyen. Fò nou pataje. Sa nou genyen. Ann ale. Fernand Brun. Polati, poladja. Ok, ok. A pa n ap fout pale fransè la? Mesye, afè sa difisil. Nou pot sa, nou. Wi, wi, pot sa la. Pot sa nan lave. Ay, mwen, lè m t ap plante la, e dòmi nou t ap dòmi. Pa gen tan fon ti chabon. E sa nou pran, wi. Fò pa ta pou m de pye m fon ti chabon. Ey, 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 mwen ti sa tou, wi. Koupe, koupe boy. Ya m fasil. Fò pa ta pou m de pye m fon ti chabon, ma sou mache a, ma Se nèg sa yo k ap kraze peyi a. Sa se, gon pwovèb granmoun di. Gon pwovèb granmoun di, m toujou tande granmoun, m leve ak granmoun. Renmen tout, pèdi tout. Hein? Ou pa tande, pa bezwen di nèg yo anyen ankò. Sa misye di la? Koupe boy, silvouplè, nou pa ka ban m de pye, ban m pye sa m fon ti chabon may sou mache a. Sa se ranbwazman pa paw la. Ok. Sa se ranbwazman pa paw la, monchè. Lè m t ap plante la, kote nou te ye? Eben, pa gen pwoblèm. Renmen byen tou fèt. Pa gen pwoblèm. Yo renmen byen tou fèt. Eben, e kay papa nou. Kisa? Ou sanble Ayiti. Makak. Eben, se Ayiti menm ye, wi. Ou gen rezon, ou gen rezon pa bon konsa. Sou moun. Sou moun kote w ye. Ayiti. Ayiti kote w ye. Makak. Ayiti. Ayiti. Ok, wi, fout vin di m, fout vin di m sa nan figi. Wi, wi, wi. Fout vin di m sa nan figi. Ou di m Ayiti, m ap fout chanje tou. Ayiti. What? Eh? Sa li di la? M ap chanje, m ap chanje Ayiti m ye, m ap chanje. Ayiti. Fout, fout ale, fout, fout, fout ale. Fout, fout ale, fout ale, sou moun. Vagabon. Nèg sa fout visye, pa gon kote ou mete w pa gen pou pa wè. Nèg kraze, nèg sant tounen nan men ap fout travay. Wi, wi, nou poko pran anyen non, se m ap kote sa. Bay fout bon. Mesi, men, boy, m pa fout kenbe sa jwèt. M pa fout kenbe sa jwèt. M fout kenbe grangou, grangou, grangou. Bon, m kite ti sa tou, pase bagay yo pa fasil. Wè, boy, ann fout travay, ann fout travay. Boy, vin pale. Vin pale. E, pye sa, mwen fò m, ou menm, moute pye, moute pye sa. Moute pye sa, la, moute sa. Moute pye. Ay, moute pye sa, monchè. Ay, apre sa, moute sa. Moute sa. Non, non, oh, ti piti sa pou moute. Moute, moute sa, monchè. Moute sa, monchè, pou netwaye bagay la pou nou. A, monchè. N ap fè parese, monchè. Ou ka fout bay, monchè. Kote sa ou pa ka moute? Oh, oh. Woy, fout. Grefye, grefye. Fout kapab. Fout kapab jwe, wi. Kraze sa. Boy, ou poko janm ka moute bra sa toujou, boy. Fout sanble a yon poul manmi. Yon bra pou ou pa ka fout moute pou netwaye bagay la. Moute monchè! Moute! Pa fout tonbe nan je w non. Epi w ap travay tankou yon poul manmi. Li pa ta ka pa tonbe nan je w. Pou moute, pou moute, pou nou, pou nou. Yo pran tout sa k nan makout la. Pou nou netwaye bagay la, pou nou netwaye. E fout parese sa yo, e fout parese sa yo fè Ayiti pa ka bon an. Travay nèg yo. Moute tankou yon chat. Tankou yon chat, li pa janm ka moute.